Bonjou, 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 bonjou to my lovies. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Maten an, m vin fè yon ti chita pou nou pale. Paske jodi an, m p ap pale de manje, paske tout tan se te manje, byen makiyaj, gen fashion k ap vini tou. Men maten an, m vle pale nou de yon bagay ki vrèman kite yon gwo mak nan lavi nou. Evenman sa se 12 janvye. Pandan m ap pale avè w la, m chita nan yon pak piblik. Se yon kote m vin fè egzèsis le maten. M ap eseye pale, but m ap eseye fè maksimòm de mwen pou m pa kite tout emosyon yo soti. But si yo soti tou, oh well. 12 janvye se yon moman ki make lavi nou tout kòm Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv lan. Ki kote w te ye nan 12 janvye sa a? 12 janvye sa a, ki kote w te ye? E kisa dat sa a vle di pou ou jodi an? Ki chanjman ke l fè nan lavi w? An atandan, lanati enpe kontan paske gen yon van k ap vante la. Epi pandan m kòmanse videyo an, m wè solèy lan parèt. Men, si w tande tout van yo, hey, lanati. Nou menm Ayisyen, nan jan sistèm edikasyon nou fonksyone, yo pa edike nou kòman pou nou viv avèk katastwòf natirèl yo. Yo pa di nou, lè nou nan sitiyasyon sa yo, kòman nou sipoze ye, kòman nou sipoze reyaji, kisa nou dwe fè. On sèl bagay nou plis konnen, nenpòt sa nou tande, se pou nou pete kouri. Pete kouri a, nou pa konn si se anwo, si se anba, si se agoch, si se adwat. Jis pete kouri. Se sèl sa yo aprann nou. Men m panse gen anpil chanjman ki ta sipoze fèt. Ou ka imajine, dimanch pral fè 10 an. 10 an depi 12 janvye te pase ann Ayiti ki make lavi nou. Jis jodi an, nou toujou kontinye ap mal bati, nou toujou kontinye mechan, nou toujou kontinye ap pran sa k pa pou nou. Gouvènman nou toujou menm jan yo te ye, pou di pi mal ke jan yo te ye avan. Moun ki pa kalifye pou ta nan yon pozisyon menm, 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 se yo w wè ki an tèt. Sa vle di, pwoblèm nou pou 10 an sa a, li vin pi mal ke jan l te ye avan, selon sa mwen menm ke m konstate. Nou still ap bati mal. Nou pa ka sipòte yon ti lapli ki dire yon jounen. Bon, pa di pou ta gen dife. Jounen jodi a, ki kote nou ye? N ap selebre 10 an ke nou pèdi anpil, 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 anpil moun. E se bagay sa a k ap rache kè anpil, anpil nan nou. Pou kalite de moun nou pèdi, pou anpil moun ki endikape jodi an, pou anpil moun ki òfelen jodi an. Gen moun se yon sèl pitit la yo te genyen, yo pèdi l. E yo panse lavi fini pou yo. Lavi pa fini paske gon sèl moun ki konn bay sekou e Bondye l rele. Jodi an, ka nou grav. Nou mal. Nou trè mal. Kòm di BIC. Nou trè trè mal. 12 janvye, ki kote m te ye? M te nan travay, m ap fin travay a 5 è. Kote m travay lan, m gen aksè a gade TV. Lè m ap prepare m pou m ale, epi m tande yo di konsa breaking news. M pa yon moun ki enterese de news. Paske mwen menm nenpòt sa ki mal, li trakase m anpil. Li ban m tèt fè mal e m pa santi m alèz. Pou rezon sa m chwazi pa fokis nan sa k rele nouvèl. Paske m pa ka pran pressure move nouvèl ap bay. Lè a menm m tande yo di wi gon earthquake ki pase Ayiti. Oh my God! M tèlman vire gade TV an, valiz mwen m t ap pake bagay mwen pou m soti an tout bagay tonbe. M te kanpe la menm, m kouri chita, m di ban m gade devlopman an. Pandan yo di sa la menm, m wè yo di konsa wi, se sou CNN, yo pral deplwaye kèk moun pou rantre Ayiti kounya pou kapab fè repòtaj, paske pa sèlman, bon, kite m pa pale de koze pa gen kouran. Nou pa gen kouran. Kilè l ye? Nan 4 è pral 5 è. Ann imajine pati sa. Nou pa gen kouran, yon tranbleman de tè pase, 4 è pral 5 è pandan lanwit pral tonbe. Ann imajine pati sa. M chita. Bon, depi la, m gentan santi m vrèman emosyonèl paske m di bon, nan lè sa, pou jan timoun yo toujou ap di konsa pa gen kouran. Si yo di nan magnitid ke l pase an, èske n ap reziste? Èske n ap gen kouraj pou n kanpe ak tout kalamite sa yo? M chita. Epi m fin fè sa pou m te fè, m ranmase tout bagay mwen, m di m pral soti. Epi m soti. Men briskeman m tou voye yon tèks bay sè m yo, m di yo konsa, sa ki, yonn ladan yo te nan travay, lòt lan te gentan sot travay. M kouri tèks yo, m di konsa, branche CNN wi, yo di gon yon tranbleman de tè ki pase an Ayiti pou n ka konnen. Nan moman an tou, pandan m ap soti an, m tou, sèlfòn pa t osi popilè. Nou bon, nou gen tout pwoblèm nèt. Nou gen tout pwoblèm. Sèlfòn pa t osi popilè, telefòn teleko te bay lan, lontan yo te kraze sa. Sa vle di, imajine w, li pral fè nwa, nou pa gen kouran, de twa ti grenn moun ki gen telefòn. Imajine w menm k ap viv nan lòt peyi, kòman w resevwa apèl sa? Kòman w resevwa nouvèl sa w ap gade nan TV a, nan yon peyi ki gen kouran 24 sou 24, sof ke si w pa peye l. La menm m tou kouri, pandan m fin voye tèks la bay sè m yo, m tou pase nan yon store, m achte kat, m achte like, yon total de like 10 dola kat. M di konsa, lè m rive lakay, pou m ka rele Ayiti, paske m gen moun ki te rete Pòtoprens, m gen moun ki t ap rantre sot Pòtoprens nan aprèmidi, pou m ka konnen kòman sa ye. E m gen anpil kondisip de klas mwen ki nan lekòl Pòtoprens. M pa bezwen di nou, pou tan pou m rive lakay lan, se kòmsi tout tè a te fème avè m. Kounye a m ap di manman m, men kisa m tande, m kouri al ouvri televizyon. Mezanmi moun mwen yo, o, ou konnen CNN, ou konnen jounalis Ayiti, yo bon pou yo di w konbyen Ayiti pa bon, kounye a men nou gen dezas natirèl. Mezanmi, m kòmanse kriye. M kòmanse kriye, kounye a lè m gade m wè y ap ranje tout moun pou voye Ayiti. Demen maten, m fè nwit lan, m ap rele nan telefòn, paske m gen yon kouzen m ki te gen yon sèlfòn. M pa janm ka jwenn li. Li te nan lapolis. Kounye a, men nouvèl la vin tonbe nan TV an di konsa wi ke komisarya tonbe. Komisarya tonbe, m pa konn ki komisarya, ki pa komisarya, ki bò, ki kote, m pa konn ki kote. Bon, kounye a m kòmanse kriye, m di bon kouzen m nan mouri anba komisarya. Then yo kòmanse montre foto, kounye a pou m ap gade pye polisye. Se sèl de pye yo k parèt, tout rès kò a anba dekonb lan. Bon, m kòmanse kriye. M kriye, m kriye, m kriye, m kriye. M fè nwit lan nan telefòn nan m ap rele. Kat fini, m rantre yon lòt kat, pi rèd m ap rele. M pa tande pèsonn. M kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Kounye a m di bon, bon m pral travay demen maten paske m pa ka rele travay moun yo di konsa m p ap vini. M leve, m al travay. Menm manje m pa manje paske m santi m vid. M pa ka tande pèsonn, m santi m vid. M leve, m al travay. Dye mèsi, kote m al travay lan, moun yo kite TV an ouvè, so m ka swiv kòman bagay la ap dewoule. Bon, kounye a l kòmanse fè jou, yo kòmanse ap di, èd kòmanse ap rantre soti tout lòt kote. And yo kòmanse ap bay bilan konbyen moun ki mouri. Mezanmi, bon, se kounye a m kriye. M kriye, m kriye, m rele pi rèd nan telefòn. De tanzantan, m soti nan telefòn nan. Kounye a m mache a chajè paske telefòn mwen kòmanse pèdi chaj. M mache a chajè. Oh, mon Dieu. Oh. M pa anvi panse de jounen sa a. Ouf. Bon, finalman, Nan mèkredi aprèmidi. Kounye a lè m rive lakay la m ap gade TV an, kounye a CNN ap di konsa, voye nimewo foto moun ke w genyen pou yo ka fè, pou yo ka kòmanse fè yon rechèch pou konnen si moun ou an vi. Bon, kounye a la, se kounye a m kòmanse kriye. Kounye a m kòmanse wè foto vizaj moun k ap, moun bò isi yo k ap bay moun yo, epi moun yo ap toujou di konsa ke yo pa wè moun sa yo. M kriye, m kriye. Oh man. M kriye. Kounye a la m vin monte Facebook. M ap ekri mesaj, ekri mesaj, kontakte tout lòt timoun m konnen Sendomeng. Pou yo di m si yo tande kèk nan kondisip de klas mwen yo. Pa gen repons. Lè m resi jwenn repons lan, yo di m konsa yo pa tande de yo. M kriye pi rèd. Nan lòt demen an, m rele travay la, m di m p ap vini paske m vin santi m febli. M pa kapab ankò, m rele travay la, m di m p ap vin travay. Kounye a m fè tout jounen an nèt, tout, li minui, 1 è di maten, m devan TV a. M la m ap swiv news lan, m ap swiv. Kounye a yo kòmanse ap detere moun, detere moun, detere moun. Y ap montre moun yo kouvri a pousyè. Oh. Amen. Finalman nan jedi aprè midi, kouzen m nan resi tèks nou di konsa ke li an vi. M di ok. M gon lòt kouzen m ki te rantre soti Sendomeng. Kounye a m kouri monte Facebook, m jwenn li, li di m konsa ke l la, men li tèlman santi kò l kraze paske l gon lòt zanmi l ke blòk te tonbe sou yon bò l. Yo 3 lòt fè jounen an ap retire blòk sou li jis pou yo mete l an vi. Li santi l akable kounye a, li sèlman te vle nou konnen ke l an vi. Kounye a m gon lòt kouzen, bon nou pa tande sa. On lòt moman, papa l rete Nouyòk, papa l rele manman m di l ke yo di l mouri. Bon! Kote yo di kouzen sa mouri an, tout kriye m t ap kriye pou nwit, pou jou, kounye a pou jounen sa ankò a, kounye a kriye a ajoute pi plis. M chita sou Facebook pi rèd, m devan TV a, tout sou konpitè a. Ooh, nou pran wi, nou pran. Nou pran. Jou sa m p ap janm ka bliye l. E ou wè tout 10 an pase, m pa janm pale de sa. M eseye sere santiman yo. Men lè w sere santiman ki di pou ou, li pa rann ou pli fò non, paske dèfwa ou bezwen yon moun pou pale, ou bezwen degaje sa ki fè w mal. M vin aprann ke kouzen an mouri. M vin aprann ke 2 timoun ke m leve avèk yo, yo frape grav, se Sendomeng yo oblije rantre pou al nan tretman. Bon, rantre nan Sendomeng pou al pran tretman, anpil difikilte, nou pa gen lopital. Oh, prèske Ayiti nou pa gen tout bagay. Kounye a, imajine kounye a la, ti fil kouran ki te rete pou te bay kouran, pou te ede moun yo jwenn kouran, limyè, pou detere moun yo anba dekonm lan. Tout poto sa yo tonbe. Moun ka pran chòk elektrik. Ka nou vin grav. Kounye a, èd kòmanse rantre, moun ap sove moun, moun ap sove moun, ap retire moun anba dekonm, kote moun antere, y ap retire moun mò. Ou ka imajine jis kounye a m gen newspaper a wi, m gen newspaper kote tout mò yo liyen atè a, yon jounalis pran foto yo, m gen newspaper sa. Mande m poukisa m kenbe l, m pa konnen. Bon, m kenbe l, petèt m a montre pitit mwen yon jou pou m montre l. Si l pa ko konprann kisa ki yon tranbleman de tè, men ki efè sa ka fè. M gen newspaper sa a. M vin aprann, menm ti moun sa yo m te leve an, sou katye lakay mwen an, yo gen matant yo k mouri andedan kay la, avèk 3 zanmi l. M vin aprann yo gon lòt matant ki te nan lari, bon jis jounen jodi an, pa gen moun ki konnen. So nou pa konnen si se anba dekonm yo, si se tè a ki fann li, ki li rantre. Nou jis pa konnen, sèlman nou jis pa wè l. Pou jis jounen jodi a. 10 an, imajine 10 an. Maten m ap gade yon nouvèl sou AyiboPost, moun k ap pale aprè de 10 an, kòman moun y ap di ke, kòman pou w santi w an pè pou di ke w ap selebre lavi yon moun ke w pa janm jwenn kò a pou te antere. Anpil moun disparèt aprè 12 janvye. Gen sa ki nan lòt peyi. Mwen ap pase nan travay mwen, m ap wè yon ti dam ki kontan, l kontan. Mwen di, kisa w gen w kontan konsa? Li di m yon zanmi l ke l retwouve. Pase yo tout te panse zanmi an te mouri. Epoutan, lè Brezilyen yo te rantre Ayiti an, al pran, al ede nou, yo te rantre avè l o Brezil, se la l ye. Se kounye a tifi an finalman jwenn li sou Facebook, se pa de kontan l kontan ke l retwouve zanmi an ke tout moun te konnen ki mouri. M di nan optik sa genlè m ap kenbe espwa ke petèt zanmi m nan, zanmi m nan kèl kote, li jis poko ka rantre an kontak avè nou. But who knows? Sa pa vin pase. M gon lòt zanmi m toujou, m ap kontinye chèche l. M chèche l. Jis 2015, m aprann ke l te, ke l mouri nan inivèsite a. Ou ka imajine, jis jounen jodi a, manman jèn demwazèl sa pa janm nan nòmalite l. Nou pa gen lopital. Gen anpil moun, yo prese ap kouri lopital avèk yo. Nou pa gen kouran, yo bezwen operasyon. Nou pa gen materyo ki pou ta fè yon sèten de gran operasyon. Se lòt peyi ki vin ba nou èd pou opere anpil moun. Gen anpil moun ki pa ta oblije pèdi pye yo, ki pa ta oblije pèdi bwa yo. E avan sa tou, lè w te gen yon endikap ann Ayiti, se te yon dezonè l te ye. Moun te gen dwa pou yo te iwonize w paske w andikape. Men yo pa janm konnen sikonstans lavi a te ka chanje sa. Anpil moun, se tranbleman de tè 12 janvye sa a ki vin fè yo respekte moun ki andikape, ki vin konnen a sèten tan nan lavi a, anpil bagay ka chanje. Jodi a w k ap mache a de pye w, epi demen maten konsa yon senpleman aksidan, ou sou yon sèl pye, oubyen w pa gen de a menm. W ap chèche telefòn pou w rele moun, pa gen kontak. Ou pase kat, ou gaspiye lajan, ou pa jwenn okenn rezilta. Tristès la toujou anvayi w, ou toujou ap kriye, doulè a toujou la. Ou ta ka imajine 10 an aprè, nou toujou sou menm wout la. Nou sou menm wout la. Moun yo toujou ap mal konstwi. Vòlè miltipliye. Nou toujou jalou de sa moun genyen. Lopital nou toujou menm radòt ke yo te ye a. Manman sitwayen ap mouri, manman malerèz ap mouri. Tout moun ap voltije Sendomeng al pran swen, sa ki gen ti kòb yo. Nou toujou nan menm eta a. Sa vle di, ipokrizi 12 janvye, al mete ti flè sou tonb, al fè mès. Sa pa mean nou anyen. Paske nou still pa chanje. Nou still pa chanje. Lopital nou yo toujou menm radòt la. Si moun pa gon sèten nonb de lajan, yo pa ka jwenn swen. E sa ki di lopital leta k pou ta ede moun ki pa kapab ditou yo, se bon sa yo pa gen swen menm. Ka nou grav. Nou still pa gen kouran. Swa prezidan te di y ap pwomèt kouran 24 sou. Kite m pa rantre nan koze politik sa, but men ka nou toujou grav. Antouka, 12 janvye make lavi anpil nan nou. Doulè a toujou la. Nou toujou ap soufri menm bagay yo. Menm bagay yo, nou toujou ap soufri. Kilè sa ap chanje? Kilè n ap jwenn yon solisyon? Kilè lopital ap nòmal pou tout Ayisyen? Kilè n ap gen kouran pou nou pa fonksyone sou, what you call it? Pano solè? Pou lè se pa vwazen an gen pwòp dèlko pa l. Kilè sa yo ap sispann? Nou te ka genyen sa yo si nou vle. Men yo pa ta oblije se yo k objektif la paske nou pa gen kouran ke tout moun ap gen nan lòt peyi. Gen lòt peyi ki te soufri pi mal pase nou. Men jodi an, yo remedye yo. Y ap viv yon lòt jan ki pi meyè. Poukisa tou nou menm aprè tou nou pa kapab, si nou endepandan pou tout tan sa, poukisa lavi nou pa ka amelyore, menm jan avèk tout lòt ki vin pran endepandans wee aprè nou? 10 an, nou pa gen palè. Mezanmi o. Gouvènman monte, gouvènman desann, 10 an palè nasyonal kraze, li still poko nòmal pou jous jodi an. Fyète nou te gen pou nou te di nou te gen bèl palè a, nou poko ka rejwenn li. Nou gon pakèt estrikti ki kraze jous jodi an yo poko rekonstwi. Moun ap dòmi anba tant. Katedral Pòtoprens still poko rekonstwi. Gade katedral Pari ki te pran dife. Moun yo kole men. Jis kounye a li enpe anba konstriksyon men milyon ewo depanse pou moun yo te rekonstwi l bridsoukou. Men nou menm kisa nou genyen pou yo rekonstwi? Anyen yo pa pou rekonstwi. Ke de kole pankart tout lasent jounen nan lari ki pa min anyen. Ke fè salte. Ka nou grav antanke Ayisyen. 12 janvye ta sipoze ba nou yon leson kòman pou nou aji kòm moun, kòman pou nou vin pli sansib, kòman pou nou vin pli respektye, kòman pou nou pa foure bouch nan sa ki pa regade nou, kòman pou nou manifeste plis lanmou. Men se pa sa nou fè, nou fè lekontrè. 12 janvye sa a, m pa kwè m ap menm gade TV pou m tande kisa yo di prezidan te di nan not de près, ki sesi, ki sesi kwen. Menm pepe plan, pa gen anyen k chanje. Nou toujou gen menm pwoblèm yo. Nou toujou gen menm pwoblèm yo. Antouka, m swete ke tout nanm ki ale yo retwouve lapè aprè 12 janvye sa a. Ke nou sispann bati de grenn goch. Ke nou rekonsilye antanke pèp pou nou viv pli byen. Ke gen bon lopital nan peyi a k ap fonksyone nòmalman, ke gen kouran k ap fonksyone nòmalman. Ke nou itilize entènèt sa nou vin genyen, paske jodi an tout moun ka gen yon cell phone. Ke nou itilize entènèt sa nou genyen an pou de bon. Olye de poste tout radòt, tout tenten, olye de poste yo pou nou poste bagay ki pozitif sèlman, ke nou itilize yo pou sa. Antouka, ka nou grav. Kòm BIC di, nou mal. Nou mal, nou byen mal. Nou byen mal. E nou byen, byen, byen trè mal. 12 janvye. Antouka, pou n kontinye konvèsasyon an, di m ki kote w te nan 12 janvye sa a, kòman w resanti moman sa a, e ki èt ki chè pou ou ke w pèdi, ki kite yon vid nan kè w ke w p ap janm ka ranplase. Mwen menm m pèdi 3 zanmi m ak yon kouzen. M p ap janm jwenn yo ankò. Men amitye yo te vle di anpil, anpil pou mwen. E kouzen m sa se te yon bon kouzen. So, ke nou tout, m priye Bondye pou l ede dlo a seche nan je nou, pou nou pran kouraj, pou nou kontinye viv byen, pou nou renmen plis, pou nou kenbe kò nou an bòn sante, pou nou viv byen ak moun ki bò kote nou yo, espesyalman sa k pa genyen yo, sa ki andikape yo, pou nou trete yo byen, pou nou pa gade yo mal nan sosyete a. Paske se pa yo k ta vle l non, men se sikonstans lavi an ki pote sa ba yo. Antouka, m wè tan ap mare, lapli a pral rekontinye. M swete ke nou jwenn rekonfò, ke nou fò, ke dlo seche nan je nou, ke doulè an apeze nan 12 janvye sa k pral vini la. Epi, di m kòman nou santi nou. Paske anpil nan nou ta sipoze wè sikològ pou bagay amè sa k ap travèse kè nou an. Men Ayisyen pa kwè nan wè sikològ. Yo toujou di w se moun ki fou k al wè sikològ. Epoutan, se pa moun ki fou sèlman ki ta sipoze wè sikològ. Men nou menm, nou ta sipoze wè sikològ pou sa k ap travèse nou, ke nou pa ka konprann, pou sa ke nou pa ka pale. So, pase yon bon fen de semèn e ke nou jwenn lapè. A bientôt, mes lovies. Mwa.